Kisa w panse de sinema pou jodi a? E, bon, m byen kontan ke ou byen sène kesyon kisa m panse de sinema, men d'aujourd'hui, e bon, nou wè sa k ap pase nan domèn nan la, sinema ayisyen an ki, a yon sèten moman de la durée, te pran yon bèl elan, ki te trennen dèyè l anpil moun nan piblik la, tan ann Ayiti ka leksteryè di peyi. E se malerezman nou wè sinema plonje. E anpil moun ki wè m nan lari, se yon sèl kesyon, sa k ap pase sinema, sa k ap pase sa la. Enben, repons lan byen senp, sinema ap swiv kouran nasyonal la, jan peyi a ap ye la. Gen konsa sinema a ye, anyen pa mache, sinema pa ka mache. E nou te tande dènye avanti ki te rive nan yon ekip de tounaj, m pa konn si nou sonje, ki te soti Jakmèl nan tounaj, te antre, ap antre Pòtoprens, epi yo kidnape twa teknisyen ladan yo. E sa te fè yon gwo vag, sa te fè bay anpil pwoblèm. Depi lè sa, tout moun ki anvi tounen, ou konnen, pa ka soti avè an tounaj, piske tounaj se yon bagay ki le pli souvan fèt anpil an eksteryè, dèfwa an pwovens. Donk, tout pwoblèm peyi a rejayi sou tout milye atistik la, e an patikilye sou sinema. Donk, nou oblije ap tann des jours meilleurs pou nou refonse ankò, paske mwen menm pèsonèlman, m gen anpil pwojè, men m oblije kite yo nan tiwa. N ap priye pou bagay yo ranje, epi pou nou menm nou fonse. Ki apre de domèn sinema, kisa w fè ankò an reyalite ki? Bon, mwen, ki yo di, gen plizyè kòd a ak mwen. Mwen se aktè, mwen dansè, m se yon dansè pwofesyonèl, m gen lekòl de dans. Answit, mwen se yon fonksyonè piblik tou. M ap travay nan Leta. Ok, men èske ou panse avèk pwojè sa ou gen la e ki poko kòmsi e pou gran piblik la, donk èske ou panse ke aprè yon kantite tan e w ap arive abouti avèk pwojè sa ou gen? Bon, m espere tou ke blokaj nou jwenn nan, li p ap dire twò lontan. Depi sitiyasyon an amelyore, n ap fonse. E aktyèlman la, pli pwochen pwojè li genyen an, kòm nou pa ka fè l ann Ayiti, mwen menm avèk pwodiktè m yo, n ap eseye wè si n ta ka al fè l Sendomeng. Li, bon, se pa sa n ta renmen. Anpil moun ayisyen, sitou lè y ap gade, pa egzanp, menm lè w aletranje, e menm lè w ann Ayiti tou, lè w ap gade milye ayisyen an o sinema, peyizaj ayisyen, sa ba w yon koudkè. Donk, se sa k fè anpil Ayisyen renmen sinema ayisyen an, se paske yo wè des lieux, des contrées, des zones ke yo abitye wè, epi y ap gade l alekran, sa fè ankò yon lòt chòk pozitif. Men, si w pa kapab, e se tan k ap pase, nou pa etènèl, donk si w gen de pwojè w anvi fè l tout bon, donk ou oblije pare w pli prese. Se pa sa nou ta renmen, men nou oblije, si se Sendomeng oubyen yon lòt kote nou ka al fè l, nou fè li. Ok, m ap poze w yon dènye kesyon pou n kapab fini. Ansanm avèk pwojè sa ou gen pou w reyalize, èske w panse ke li a la hauteur de sa ke w fè nan domèn sinema oubyen tou l ap sipase de sa w fè deja? Bon, ou konnen, chak fwa w fè yon bagay, ou ta renmen sa w fè a depase sa w te fè anvan an. Bon, an jeneral, fò m di w ke se avèk Jean Gardy Bien-Aimé, de mwen plis tounen. Mwen tounen a lòt moun tou, men se plis avèk Jean Gardy Bien-Aimé. Men pwojè sa m ap pale w la, etan done ke Jean Gardy pa ann Ayiti aktyèlman, se avèk Jacques Roch m ap fè li. Jacques Roch ki te fè yon kokenn film ki rele Pluie d'espoir, ke tout moun konnen, se yon sipèb pwodiksyon. Donk, m panse ke sa n pral fè a, l ap sinon osi bèl, men petèt pi bèl ankò ke Pluie d'espoir. Ok. Men an eksklizivite, èske ou pa ka ba nou non sa? Ok, film lan nou rele l Transmòtèl. Ok. Transmòtèl, m pa vle twòp di twòp bagay sou li, men nou wè nan se transpò, se yon mo n ap transpò. Ok. Se yon komedi. Se wi, vrèman yon pur komedi, men vrèman, e moun ap ri la. Ok, poko gon dat presiz. Poko gon dat presiz pou n kòmanse avèk. Non, nou poko gen dat. E mwen konnen a chak fwa bagay yo repòte, men nou ke prevwa ke nou ka al kòmanse tounaj an Repiblik Dominikèn, an M ap dediye w mas. Alò, fim nan pa antyèman tounen an Repiblik Dominikèn, gon pati k ap filme an Ayiti, nan zòn fwontalyè la, epi n ap janbe al fè rès la nan zòn fwontalyè Repiblik Dominikèn. Dakò, mèsi bokou.